Bienvenue nan Jen's Cuisine. Welcome back, mes amours. Welcome back. Bienvenue. Oh my God, guys. M te sonje nou. M te sonje nou anpil, guys. Welcome back. Nou konnen mwen renmen nou de tout cœur, mes amours. Mwen renmen nou anpil, guys. I am so sorry, guys. Li pran m ti tan pou m poste paske m te gen, oh my God, m te vrèman, vrèman, vrèman okipe. So mwen pwomèt nou pou m pa pran tout tan sa yo ankò, guys. I promise you guys de tout cœur pou m pa pran tout tan sa yo ankò. Kòman nou ye, guys? Oh, mwen di yon gran mèsi avèk tout abòne m yo. Mèsi pou sipò nou, guys. Mèsi pou pasyans nou, guys. Oh my God, m gen the best, the best supporters in the world. Ok, paske nou gen pasyans avèk mwen. Malgre m pa poste, m pa jwenn kenn moun ki ap, you know, voye vye repwòch ban mwen. Nou mande m poukisa m pa poste, kisa k ap pase, but nou pa negatif. Mwen renmen nou anpil, guys. Nou fè m vin pli renmen nou. So, si w nouvo, non m se Jen. Ou ka rele m Jen, si w konnen m nan on a personal level, ou se yon zanmi, yon fanmi, m gon lòt k rele Julnick osi. Ou ka rele m sa tou, pa gen pwoblèm. So, si w nouvo nan Jen's Cuisine, pa bliye, si se premye fwa w ap gade m, si se videyo sa ki pral rezon ki fè w ap abòne a chanèl lan, pa bliye pou bay videyo sa yon thumbs up, epi abòne avèk chanèl lan, epi pataje avèk yon zanmi, yon fanmi, epi voye yo vin sipòte Jen's Cuisine pou yo kab fè pati nan fanmi Jen's Cuisine. Rezon pou videyo sa jodi an, guys, oh my God, m te pwomèt nou yon pate kòde. So, pate sa, mwen pral fè market pou m al achte bagay, pou m fè pate an, m di, poukisa m pa al avèk fanmi Jen's Cuisine yo? Pou m al avèk nou, pou nou kapab wè sa m ap achte. Men se yon videyo k ap apa li ye. Sa, videyo sa m ap fè l apa paske m pa vle pou videyo twò twò long. Pafwa m renmen eksplike lè m ap fè videyo, men yo tend to be very long, yo long anpil. Men moun yo pa prèske renmen gade videyo ki twò twò long. So ti videyo sa pou kont li, n ap wè sa m ap achte yo. Aprè lè m ap fè pwosès pate kòde an, m ap fè yon lòt videyo pou li. So mwen renmen nou guys, pa bliye pou nou bay videyo yon thumbs up, abòne avèk chanèl lan, epi kite yon bon kòmantè guys, yon nice kòmantè ki genyen pou l wè avèk videyo a, sijè videyo a, de kisa videyo a baze. So mwen pral nan store, m prale avèk nou. Guys, pa bliye, m te pwomèt nou yon giveaway pou mwa desanm nan, m pa bliye, l ap vini. Se sa fè lè m lage yon videyo, kouri quick. Make sure nou aktive bell la, guys. Lè m lage yon videyo pou nou kapab wè, pou nou kouri rapid vin gade videyo an, paske nou pa konnen ki lè videyo giveaway la ap lage. So guys, pa bliye pou abòne, pataje, share, guys. Like the video, bay thumbs up, epi kòmante. Kòmante vrèman enpòtan. Si w pa kòmante, ou p ap ka fè pati giveaway la. So, kòmante, guys. M pa bliye ke sa ap fèt nan mwa desanm nan. Jodi an 30 novanm, demen premye desanm. So, videyo ap vini trè trè soon, but pa bliye pou nou aktive bell yo. Epi tou, guys, mil mèsi, mil mèsi avèk tout nouvo abòne m yo. Mèsi anpil pou sipò nou, pou pasyans nou, guys. Chanèl la ap mache, guys. Nou prèske rive nan magic number a. Nou pa manke twòp pou nou rive nan magic number an. Lè m rive nan magic number a tou, you guys, m ap fè nou konnen. So, ann nou ale nan store ansanm avè m pou nou kapab wè sa m ap achte. So, pa bliye pou nou pataje, like, kòmante, epi kite yon nice kòmantè, guys. Pa bliye pou nou fè sa, ok? Ann nou ale, guys. Love you guys! M bezwen pèsi. So, m gen epis pou m al fè. M achte yon ti pèsi, epi. Mwen men country club. Mwen m ap fè epis, m toujou achte sa pou mete nan epis la kòm likid. Epi m toujou achte sa osi. Se de sa yo m itilize kòm likid nan epis, m pa mete dlo. Sa bay epis la yon ti koulè paske m met anpil pèsi nan epis la. M achte sa m mete ladan l pou ka chanje, pou pa twò twò vè. Paske m gen yon pou moun m ap fè l. Si se pou mwen menm, m pa kè jan l ye depi l gou. Donk m ap mete sa. M ap achte farin, mwen renmen make, mwen renmen achte sa w wè ki make all purpose. Genyen self rising sa flour, but mwen renmen achte sa k make all purpose. Mwen renmen achte ankò pou mete nan. fè farin nan sòf. Alright? Pou mete nan pate. Ou ka fè l avè aransò, mori. Mwen menm m ap fè l avèk vyann mouton. So, gen pwoteyin, turkey, gen chicken, gen vyann bèf lan. Pase jodi an la, kamera girl la lekòl, li pa avèk mwen. So, se sa k fè nou wè se mwen k ap fè videyo an. So, se sa k fè konsa bagay pa. Ok? So, mwen nan Walmart, mwen achte piman wouj. Mwen pa mete anpil piman. Ti dous nan epis mwen twòp, rezon se ke li fè epis lan fè dlo, sitou piman vè la. Tankou zonyon, seleri. M pa gen pwoblèm avè yon moun ki fè l, men mwen menm mwen pa fè l pou yon rezon. Si w wè epis ap plede fè dlo, bagay sa yo tend to fè epis fè dlo. So, m mete yon ti piman wouj lan. Epi m gentan mete yon grenn ti piman vè lan, men m pa mete twòp. Pil zonyon, seleri, yo fè epis fè dlo. Mwen menm epis mwen pa fè dlo, paske m pa mete twòp bagay sa yo ladan l. M mete bagay ki pou bay epis lan gou. Olye pou epis mwen fè dlo, lè m mete l nan frijidè, li yon ti jan vin pi epè. Sa yo, nan epis mwen, mwen mete sa a, pou bay epis la bon gou. Mwen achte garlic. Ok guys, se tout sa m te pote pou nou jodi an, ti videyo sa, ki pa twò gran, men m te sèlman vle retounen avèk yon vrèman warming, yon chalè pou m te reakeyi nou sou chanèl la ankò. So, mèsi pou sipò nou, mèsi pou pasyans nou, guys. Mwen renmen nou anpil paske nou vrèman pasyante. Nou vrèman gen anpil sipò paske n ap sipòte m toujou. Malgre m pa poste, nou toujou la. So, mèsi anpil, guys. Mèsi, mil mèsi, mil mèsi. Mwen renmen nou, guys. Pa bliye pou nou kontinye abòne. Voye yon moun vin abòne. E fè yo kòmante tou pou yo di kiyès ki voye yo, guys. Mwen apresye sa anpil. E mwen renmen nou anpil, anpil, anpil tou. So, pa bliye ke giveaway lan se nan mwa desanm nan l ap ye. So, toujou, lè m lage yon videyo, fè efò pou nou patisipe, pou nou kouri kòmante tou, pou nou kapab patisipe. Paske bay piti pa chè, jan moun yo renmen di l lan, nenpòt jan l ye an, l ap ede kanmenm. So, m ta vle fè sa avan fèt lan. So, m ap lage videyo, depi m lage, kouri kòmante, paske se nan lis kòmantè yo m ap chwazi non. So, mwen renmen nou, guys. Pa bliye pou nou pase al bay moun sa yo sipò pou mwen tou. Frè Smith. Chanèl li an se Smith Augusme Family First. Pase chak maten l gon bon emisyon. Chak maten yon bon emisyon k ap bon pou nanm nou, guys. Epi tou mwen genyen It's Naya Time, my daughter. It's Naya Time. M ap mete yo pou nou down below so you guys can go support her. Al ba l yon abòne. Simply Nay and Brand New Sway. Tout moun sa yo m site la, pase al ba yo yon abòne sou chanèl yo a, guys. Y ap travay trè di pou nou. So, al ba yo yon abòne pou mwen. Epi, m ap rewè nou trè byento nan videyo pate kòde a ki p ap twò lontan. So, pa bliye, guys, voye yon moun vin sou wout mwen, tande? Abòne avèk Jen's Cuisine. Nou p ap regrèt. Mèsi, guys. Mèsi pou sipò nou. Mwen renmen nou. Nou konn sa deja. Mwah. Bye, guys!